ble. Sa ki la menm? Oh, sa k genyen menm frè? Poze menm. Ah, m pa nan kontwòl ou menm bebe a frè. Ah, poze m nan blòk la la menm. Konnen nèg pral gen bebe kounye a menm. Kisa? Ti fanm lan ansent ya va. W ap fè pwogrè mwen. Ah, monchè, fò n met lan yo apa. Ou konnen m pa ka lage kò m nan vakabon sèlman. Fò m gon ti mennaj kounye a menm. Sa l ye, Wi menm. Kounye a m gen randevou avè l la. Se sa fè m poze m la, wè m tou jwenn ou la menm. Sa k pase menm? M gen randevou avè l, m te ba l al fè yon bagay pou mwen menm. M te ba l al fè yon bagay. Sa misye ap fè la? Fout gen memwa konsa, ou ta wè pran nimewo madanm mwen. Fout gen memwa pase ki. Fout etire tèt. Fè poze. Ah monchè, m ta devan madanm mwen m bay patnè. Sitou l ansent. L ap sone, l ap sone. Wi, wi alo cheri. Wi. Wi, ou te al fè bagay la? Anben oke, anben oke, anben oke. Anben vin kote m non. Anba, anba ti pye mango a, anba ti pye mango a, mwen m poze m a patnè m nan la. Vin kote m kounya, kounya. Anben oke, dakò, m ap tann ou. L ap vini, l ap vini. Bèl ti bagay. Oh, gen bagay, gen bagay. Anfòm, baby. Bonswa. Anfòm, cheri. Kòman w ye? Kòman w ye? Ou al kay doktè a? Ou te fè sa m te di w fè a? Men sa k pase? Non cheri, mwen te devan patnè m, yo mèt pale. Sa e patnè m, e bagay 100% patnè yo, mwen pale, mwen pale, mwen di m li devan l. Wi, sa k pase menm? Kisa? Woy! Sa poko janm rive w pou mennaj ou ansent pou mennaj li?